Kesyone èske Ti Lapli li chèf gang, anfèt youn nan chèf gang Gran Ravin yo èske l mouri? Non, misye pa mouri, men gen enfòmasyon k ap vini de tanzantan, n ap tounen piske yo ta fè eta de yon medsen silvouplè ki deja anwo a, e sa genyen petèt yon trantèn de minit depi ke medsen sa rive anwo a e l ap pran swen plizyè blese ki genyen apre nèg Tibwa fè gwo atak sou Gran Ravin. Ban m raple nou, atak sa yo se depi yè atak sa yo te lanse, yo te ka remake on cha blende oubyen on blende, ann retire mo cha a mezanmi, nou p ap pale de cha ankò, ann di blende. Pou tout moun nèt k ap fè enfòmasyon, pa mete cha devan blende. Se on blende ki pase yè aprè midi, li wouze plizyè nèg ki te bò lari an, enben plizyè nan nèg sa yo, yo viktim e men aso ki ta pral relanse ankò pandan tout jounen an e menm yè swa, piske gen moun ki ta fè eta, selon de videyo ke m ap gade la, e mesye Tibwa yo deja rive dan Matisan 17, piske yo fè foto, imaj, videyo sou lekòl Sen Wòk e ki twouve l dan Matisan e 20, nan Matisan 17. E fò m presize ke enfòmasyon yo ta pale de M30 ki, kontrèman avèk de lòt moun, mwen pa, m pa bay enfòmasyon menm jan a tout moun, paske fò m asire m ke sa m di an li vrè, fò m konfime yo, fò m konfime, men sa m ka konfime pou ou, jodi an, se ke genyen mesye Gran Ravin yo ki, nou sonje listwa se kisa l ye, nou raple n te genyen mesye Tibwa yo ki te friz de polisye ki te nan zòn, ki te nan zòn Matisan 23, la n ap pale nan zòn Leklè, e gen plizyè kesyon k ap poze, kisa k eksplike ke mesye yo te nan zòn sa a, epi, bon, mwen menm m pa t janm imajine te gen de polisye ki te nan zòn sa a, mwen m pa t janm ka imajine sa. Gen polisye ki te nan zòn Leklè la, paske pou al Leklè fò pase Matisan e 23, se te de aksè ki te ekstrèmeman difisil, men m te etone ke genyen de polisye ki te la. Enben mesye yo te friz polisye yo e yo te pran cha blende, yo te pran blende a, mezanmi fò n korije sa, se pa cha blende, se blende, en, e veyikil blende a yo te pran ni, epi yo te pran plizyè zam. Depi moman sa a, nèg Tibwa t ap ranfòse tèt yo pou yo kapab fè on aso sou mesye Gran Ravin yo, dans un premier temps, paske yo gen 2 gwoup k anfas yo, yo gen Gran Ravin, yo genyen Vilaj k anfas yo. Lè n di Vilaj, n ap pale de soti depi Vilaj de Dye rive jis nan Matisan 4. Se tout ligne sa nèt ke mesye Manno avèk Izo, nèg sa yo, yo pran tout zòn sa e yo divize l an 2 gwoup. Gen yon gwoup k ap dirije pa Izo, gen yon lòt gwoup k ap dirije pa Manno. San konte nan Gran Ravin genyen 4 gwoup li menm. E se vre ke Bougòy pa fin twò anfòm piske enfòmasyon yo fè eta de kesyon dyabetik, sik la ap ba misye anpil pwoblèm, men sa pa anpeche ke ti frè l ke li, e mesye sa yo, yo chak genyen de rejiman ansanm avèk yo, san konte de gwo sòlda ke nèg yo toujou idantifye ke yo genyen. Ou sonje pa egzanp Patat ki te yon gwo sòlda, ou sonje tou M30. M30 se jenòm sa ki toujou avèk gwo zam nan k plen tatou sou li. Sa nou kapab kanmenm genyen enfòmatè nou ki twouve l prezantman dan Gran Ravin k ap eseye ban nou de twa eleman denfòmasyon. E gen plizyè blese e sa ka genyen ann di ant 50 a ann di inè anviwon depi ke genyen yon medsen ki deplase menm ki moute Gran Ravin vin bay swen e jounalis metye sa li fè n defo tou dèfwa paske sa ka rive ou genyen yon enfòmatè ki di w. pwoteje l nan tèl enfòmasyon? E, bon, lapolis pa pral mande m sa, piske lapolis pa peye pou l jwenn enfòmasyon li menm. Men, e, on a le nom de ce médecin. Men enfòmatè a di pwoteje l, e poko bay non medsen an. Men medsen an twouve l nan moman n ap pale la a, nan Gran Ravin avèk tout kit li, yo voye chache misye, e misye debake pou l ap pran swen plizyè blese ki genyen. E pou 2 moun ki nan zòn Savann Pistach, konfime pou mwen, èske efektivman yo deloje mesye Gran Ravin yo nan sou komisarya Savann Pistach la, lokal ki te pou Ti Je dans un certain temps, apre lanmò l, moun nan zòn nan, melanje avèk lapolis, te pran kay Ti Je a pentire l, men yo di m ke yo te deloje nèg Gran Ravin yo, se ta 2 nèg Ti Bwa ki okipe komisarya a. Verifye sa pou mwen, moun Savann Pistach, ban nou 2 kayèt zòn sa yo, ban nou de twa ti enfòmasyon sou sa, paske n pa rive konfime. On nous a donné une liste, yo ban nou lis de moun ki mouri e ki blese, men de tanperaman m pa fonksyone konsa. Sa vle di ke m pa di, m pa. Li difisil, li trè difisil, paske si m di yon bagay, e depi se mwen k di l Guerrier Henry, n ap pran l pou levanjil, nou blije kwè ladan l. Men, youn nan enfòmasyon ke mwen verifye sa moun nan di mwen an, e m pran san m pou sa l di lan, se ke M30 ekstrèmeman grav. Si l konfime se fo, e la petèt fè yon videyo kòm li abitye fè, E la la fon videyo. Men enfòmatè m nan, nan enfòmasyon sa a, e avèk bokou de presizyon ke l bay, e kite mwen pa pote boure, e pito m pa kouri sou de enfòmasyon, men e nouvèl ki ta fè kwè e ti lapli tonbe an, se fo. Men, m ka ajoute pou ou, e li nan yon kote la, e ke twòp moun pa ka pwoche, sitou avèk telefòn, men pa gen twòp enfòmasyon. Mèsi anpil tout moun k ap koute n sou Miami, sou 17 00, 1700 AM. Mèsi anpil paske nou konekte. Fò m di w enfòmasyon yo ap vini ti gout ti gout. E men M30 lan m ka konfime paske l t ap bay anpil san. Se vre dok. Men m pral eksplike. Sa yon donk pou lajan. Ou wè lajan? Mwen menm, ke lapolis mete enfòmatè pou jwenn medsen sa. Men mesye l pa posib. Pou yon medsen, bon, se vre ke ou te fè sèman, oke, ou te fè sèman se vre, Men, bagay la gon jan, mesye. Bagay la gon jan pou l fèt. Èske w konprann? Bagay la gon jan pou l fèt. Nou pa ka deside. M pa konnen mwen menm. Se vre nèg la pral di w, monchè, e m te fè sèman. Sèman d'Ipokrat. Men se vre w te gen dwa fè sèman d'Ipokrat. E kwa ankò? Men nan sa n ye la jodi an la a, kouman w santi w lè gen de nèg k ap leve de medsen parèy ou? Hein? Antouka, bagay la gon jan. Oke? E bagay la gon jan e ki pa kòrèk. Oke? Dakò? E antouka e bon mwen menm e jan m di n lan si m di l si m bay enfòmasyon se ke e l oblije levanjil e men on parle de on sèten de Rodrigue de Tikana de Baron de Robenson epi gen youn ki rele Erestin tout moun sa yo se de moun ki ta mouri e ki pran bal tou e an enfòmasyon fè m konprann ke lapolis konn medsen an. Lapolis konn medsen an. Se pa jodi an misye ap fè djòb sa a. Yo konn misye trè byen. Ok. Yo pa konn ki rezon ki fè yo pa vle e arete misye. Sa a, enfòmasyon sa a m fè l konfyans. Lapolis konnen medsen sa a ki ap pran swen mesye sa yo lè yo an difikilte. Je reprends, lapolis konnen l. Se yon chwa petèt ke lapolis fè pou ke l pa fè anyen. Bon, nou pa menm bezwen kontinye, m di w sous sa mwen fè l kredi e nan moman n ap pale la polisye e medsen sa ap pran swen e mesye yo ki an difikilte. E jan m di w lan, imaj yo e kòmanse ap tonbe la pa ti konn gout, Men nou konnen mwen menm, mwen pa renmen pataje imaj. M pa stil de moun ki pataje imaj, men imaj yo jisteman kòmanse ap rive jwenn nou la avèk, jisteman, e pa gen, e imaj yo kòmanse ap rive vin jwenn nou la, e vwala, e imaj yo kòmanse ap rive, men e pou nou ça ne veut rien dire, ça ne veut rien dire. Men prezantman, e jan m di nou la, e lenfòmasyon ki sa l ye, se ke e mesye yo fè yon gwo aso paske yo genyen blende nan men yo, yo genyen anpil zam ke yo te sezi nan men polisye udmo yo, e mesye yo frape Gran Ravin fò aswè a. Kounye a, ban m poze nou yon kesyon. E. Mwen menm, m pa konnen e sa k pase. Èske Tibwa oubyen nèg Tibwa yo, Krisla, Dwòl, tout ekip Tibwa sa a, èske yo gen plis estrateji ke lapolis? Oubyen èske lapolis la se volonte l pa genyen? Oubyen kòm se gang a gang, èske lapolis di li menm li pa ka konvèti tèt li an gang, li pa ka al goumen a gang? Kisa k eksplike mesye sa yo itilize de estrateji epi yo anvayi nèg yo? Mwen di w, ban m raple w, nèg yo kounye a yo nan Matisan 17. Sa vle di yo pran 25. Yo pran 23, yo pran 21, yo pran 19, yo pran 17. Yo rive nan 17. Yo rive nan lekòl Frè Wòk. Ou wè, ou wè jan yo pwogrese? Bon, kisa k eksplike lapolis nan li menm bò kote pa l pa ka fè yon bagay nan zòn Matisan an? E m ap redi l, à qui veut l'entendre? Paske, e, sa rive plizyè fwa nèg di ke Mwen se zanmi Krisla, m gen biznis avèk Krisla, e tout tan Krisla avè m. Mwen m gon grenn bagay ke mwen konnen, e sa c'est une information. E tout moun Kafou konnen l. Fontamara. Se yon bout teren l ye pou de nèg ki ta toujou swete vin leve moun Kafou. Tout moun Kafou konn sa. Je reprends. Tout moun Kafou, ikonpri mwen menm kòm nèg Kafou, konnen Fontamara se bout teren ni baz 5 segond, ni baz Gran Ravin, paske si pa t genyen yon gwoup nèg ame, si pa t gen yon gwoup gang Fontamara ki pou te ka stope nèg sa yo, menm jan w wè yo moute jouk Petyonvil y al leve moun, dayè yo te kòmanse leve moun Kafou. Si yon nonm pa konprann sa, M pa konnen, paske mwen m ap viv Ayiti, m ap viv Kafou. M ap viv Kafou, m ap viv Petyonvil, m ap viv Dèlma. Je vis la réalité. Di m pa kritike X ou pa, pèsonn pa gen pou l di, pou l mande m ki moun pou m kritike ou pa. Je vis une réalité. Et je me pose cette question ce soir. Est-ce que cette histoire de bay nèg cha oubyen, woy mezanmi, ede m non pou mo cha sa pa sot nan bouch mwen. E cette histoire de blende nèg yo te pran blende yo pran nèg zam, est-ce que se pa yon strateji lapolis. Paske lapolis konnen nèg Tibwa ka derasinen oubyen eradike Gran Ravin avèk Vilaj. Je me pose cette question. Èske se pa yon estrateji? Paske dat nèg yo pran zam nan, yo pran blende a, lapolis pa janm al fè okenn tantativ pou l al chache ni zam ni blende. E jodi a, se blende sa yè ki bay premye mouvman an. Paske blende a te pran lari yè, epi li fè de wouzad. Li afebli, epi jodi a, gon mouvman anvayi k fèt. E m pale a yon nèg Fontamara ki di m katouch tonbe menm nan zòn bò lakay li tèlman te genyen gwo gwo ostilite. Di la réalité. Di m pa kritike X ou pa, pèsonn pa gen pou l di, pou l mande m ki moun pou m kritike ou pa. Je vis une réalité. Et je me pose cette question ce soir. Est-ce que cette histoire de bay nèg cha oubyen, woy mezanmi, ede m non pou mo cha sa pa sot nan bouch mwen. E cette histoire de blende, nèg yo te pran blende, yo pran nèg zam, est-ce que se pa yon strateji lapolis, paske lapolis konnen nèg Tibwa ka derasinen oubyen eradike Gran Ravin avèk Vilaj? Je me pose cette question. Est-ce que se pa yon strateji? Paske dat nèg yo pran zam nan, yo pran blende a, lapolis pa janm al fè okenn tantativ pou l al chache ni zam ni blende. E jodi a, se blende sa yè ki bay premye mouvman an. Paske blende a te pran lari yè, epi li fè de wouzad. Li afebli, epi jodi a, gon mouvman anvayi k fèt. E m pale a yon nèg Fontamara ki di m katouch tonbe menm nan zòn bò lakay li tèlman yo wè lapolis lan wè yo k ap grandi soti nan. Se sa k fè sètèn fwa. Yo te gentan arete yo deja. Mwen pale a yon enspektè polis. Gen bandi ki gen mwens ke 27 an. Ki te t ap fè nan zòn sa a. Oubyen, woy mezanmi, ede m non pou. Li afebli, epi jodi a, gon mouvman anvayi k fèt. E m pale a yon nèg Fontamara ki di m katouch tonbe menm nan zòn bò lakay li tèlman te genyen gwo gwo ostilite. Onètman jodi an m poze tèt mwen kesyon sa, èske se pa yon estrateji ke lapolis lan te itilize klèman? Mwen menm mwen klè sou sa. Paske jan senaryo a monte pou nèg yo te pran zam e blende a, j'avais pas compris. Paske m pa konprann sa yon inite t ap fè nan zòn sa a. Anndan leklè sa a. Enben jodi an se zam sa yo e blende sa a. Se li menm ki kòmanse netwaye de bò lari jan w wè yèswa moun yo t ap plenyen, yo t ap di w nan 21 nèg ap pran e fouye yo antre a machin nan, enben gen afwontman k ap fèt. E sa k fè mwen menm mwen klè, la nature a horreur du vide. Jodi an sa k fè bandi ka erije, paske yè gon oditè ki di l, gen bandi ki gen mwens ke 27 an. Sa vle di ke lapolis lan, lenstitisyon an swa, sa vle di la pnh, li vye lontan ke de yon bann nèg la jodi an ki gen zam nan men yo. Sa vle di timoun sa yo ki vin bandi an, se au vu et au su de cette institution ke nou rele lapolis lan. Sa vle di lapolis lan wè ti bandi an k ap grandi jiskaske l rive la a. E anpil ladan yo te gentan arete yo deja. Mwen pale a yon enspektè polis nan Miragwàn, non pa Miragwàn, Fondènèg, ki di li menm pèsonèlman, li te arete ti, dayè misye k ban m non Ti Lapli, li di li te arete Ti Lapli pou vòlè pano solè. Se yon jij ki libere l. Li di l se nan Fondènèg ke li menm li te arete misye menm. Se li menm ki te fè arestasyon an. Sa vle di, bandi sa yo, yo wè, lapolis lan wè yo k ap grandi soti nan vant manman yo, anpil ladan yo, pou yo vin sa yo ye jodi a. Se sa k fè sètèn fwa, lè lapolis di ke li arete yon chèf gang, gen de kesyon ke nou, sitwayen yo ap poze, sa k rele w arete yon chèf gang nan? Jodi a kisa k eksplike nèg la reflechi anpil avan l debake dan pou l ta fè wout Miragwàn nan? Se paske salè li klè. Le salaire d'un membre d'un groupe ou d'un gang armé, salè li klè depi l ap travèse Miragwàn. Li tou konnen l mouri. E kisa k fè gen de zòn mwen menm, mwen tout adolesans mwen, m fè l nan yon zòn, nan yon rejyon, Kafou. Enben, te gen yon epòk, te gen ti vòlè an veti an vwala nan tout zòn nan. Enben, lè moun yo pran de dispozisyon pou yo di pli jamè. Enben, boutik te, e si w vle w fèmen pòt boutik ou wi. Paske ki sa k pase? Lè moun nan kanpe, li gade, li wè se jwe w ap jwe, epi l ap jwe avè w. Men lè l santi ou pran bagay la oserye, menm jan w wè Muscadin pran l oserye, enben, pa gen okenn ti nèg ki kapab vin menm reflechi avèk montaj on sèten de gang nan zòn sa a. Paske l klè, depi yo pran w, ou mouri. Sa vle di nèg la di tèt li li pap vin mouri li menm. Paske pa gen pa gen depale anpil. Ok, li senp. Gon zanmi ki di m, monchè refleksyon an m apresye l men gon bagay ou pa konprann. Si se lapolis k al fè operasyon nan zòn sa a, menm jan Marie Yolène te rele anmwey pou Kòman Marie Yolène te rele pou yon nèg wi nèg yo te pran nan nan miragwàn nan kòman misye rele ankò banm nonl non silvouplè poukisa nap fè sa ann fè emisyon ansanm e boukante lapawòl nou konnen jodia lespri yon nonm chaje gen anpil bagay nèg Marie Yolène tap pale de li anpil la kòman misye rele ankò Muscadin te jere misye kòman l rele ankò zo pwason mèsi anpil m jwenn li zo pwason. Mèsi anpil mèsi anpil Zaonn e zo pwason mèt Claude mèsi wi zo pwason ok e enben si se lapolis ki tal fè bagay sa se pa etonan ou tap wè dwa de lòm e Pierre Esperance e Marie Yolène Gilles kanpe yo di w ke lapolis tal fon masak anndan gran ravin men yo pa janm imajine bliye kalite sak rive. Ok nan zòn sa a. Antouka mwen panse ke jodi genyen yon gwo efò ki pou fèt. Gon gwo efò ki pou fèt. Ok menm si nou aprann pandan n ap pale la a e piske atak la te fèt sou Gran Ravin pandan n ap pale la a nan moman n ap pale la a e nèg vilaj yo mobilize e yo pa bliye yo gen plizyè machin lapolis nan men yo nan moman n ap pale la a nèg yo mobilize yo pral anvayi e Fontamara nan moman n ap pale la a je reprends e pandan n ap pale la a e nèg vilaj mobilize tout ekip la et on parle d'une centaine d'hommes e près de 60 ladan yo ame direksyon e Fontamara paske nèg yo di yo pral ba yon repons e pa bliye yo gon M 60 nan men yo hein yo te pran yon M 60 e nou sonje sa yo te gon M 60 nan men yo se vre ke M 60 lan e chèn ki pou pèmèt ke bal yo woule a genyen 2 may ki kraze ladann ki fè bagay la yon ti jan difisil pou yo men nèg yo te montre dènyèman yo te gen yon lòt chèn pou yo te pase men zam nan te andomaje men nèg yo anonse e aswè a la e yap mobilize on parle environ d'une centaine ladan yo 60 e ame e san konte gratè e ki ka gen 9 milimèt nan men yo mesye yo mobilize la direksyon e rankont fèk fin fèt yo antann yo e fòm di nou map klè avèk nou yo ka kite on dizèn oubyen on kenzèn nèg nan vilaj sa vle di ke n ap pale de vilaj n ap pale de anfas teyat la men yo gentan mobilize la. E gen de moun ki konn remake yo. Yo gen 2 oubyen 3 machin lapolis.